Fò m di moun gouvènman sa e bon gouvènman m li ye. Lan tan lontan se pale m t ap pale pou granmesi. Kounye a m pa nan pale pou granmesi. PMA li Didier Fils-Aimé fè apèl. Non, misye konn enpòtans moun k ap batay. Ou konprann sa m ap di la byen? Lan sans sa, ni konsèy prezidansyèl la ki gen ladan 9 prezidan sa yo. Pran nòt wi. Wi. Wi! Sa se bon jan gouvènman pa m li ye. Ki gen ladan 9 prezidan sa yo, prezidan Leslie Voltaire, prezidan Gérald Gilles, etsetera. Ansanm avèk PM Alix Didier Fils-Aimé, se kounye a m santi m konfòtab nan gouvènman. E m bon jan konfòtab. Pa gen kesyon kòmsi m ta di w, yon moun pral pale de gouvènman sa mal. E lan gouvènman sa pa gen opozisyon. Si yon moun nan opozisyon, se yon moun k ap chèche manje. Tankou Jeantel Joseph, ki te yon jan pa t ko vwè anyen, li te di, o, l se chèf opozisyon, rapidman nou gentan rele, nou jere misye. E nou jere misye, e pa fwa, menm kwè misye bay pòs lan menm li gen ti bagay lan. Pa fouti misye leve vin enmède nou lan gouvènman. Fò m di w byen, gouvènman sa a pa gen opozisyon ladan. O, kòman pou yon gouvènman, nan tranzisyon pa konn gen opozisyon. Si w wè w fè yon ti opozisyon, e paske poko rele w pou yo ba w ti bagay pa w la. Se sa k fè gen moun ki di mèt yo, apa w pa nan opozisyon, ki kote m pral nan opozisyon an? On tranzisyon, tranzisyon sa sòti, retire tranzisyon. M toujou la. Bon, yon tranzisyon li ye. Tranzisyon se tout moun met tèt ansanm pou nou òganize nou, pou nou ale nan eleksyon. Ebyen nan sans sa m ap di avèk tout moun pou yo pa fè PM Alix Didier Fils-Aimé fè kòlè. Se yon premye minis k ap travay, ou wè l pa pale anpil, lè w wè l pa travay, li pa pale anpil konsa, se travay l ap travay. Pa fè l fè kòlè pou nou souple. Kisa l fè? A, ou wè se yon nèg k ap travay. Si kisa l fè? Ou wè dènye moman la, ou wè ki valè bagay k ap fèt nan zafè ensekirite, nan zafè, ou wè aktyèlman, pa fè sa. La, aktyèlman la, gen yon pwoblèm de minisyon pou moun gwoup ame yo. Sa vle di yo bare ladwàn, bare agoch adwat, w ap wè gen de seri moun ki te konn ap vann zam katouch, yo oblije gen ti pwoblèm. Èske w konprann sa m ap di w la byen? PM Alix Didier Fils-Aimé ap travay, e sa k fè konsèy prezidansyèl la, ki e konsèy pa m, mwen di avèk tout konsèy prezidansyèl la, nenpòt sa w ta wè PM Alix Didier Fils-Aimé mande nou, ba li l! Pa kite l fè kòlè, paske se travay li bezwen travay pou pèp la. Èske w konprann sa m ap di w la byen? Se sa k fè nan jou yo la, gen kèk bagay li gen dwa mande, tout sa l mande, gade ki jan n te ka pale avè l, pa kite l fè kòlè, pou n gade, pou n gade si n ka soti peyi a nan sa l ye la. Se sa k fè m di w, PM Alix Didier Fils-Aimé sa, se bon moun pa m. E pa sèlman moun pa m non. Lè moun nan moun pa m, li se moun pèp la tou, paske pèp la m ap defann. Paske m wè misye oblije ap defann pèp. Misye pa dòmi ditou pou l gade si l ap soti pèp la nan sa l ye la. Nan sans sa, ou te konn tande, gen moun ki di konsa, pou di konsèy la p ap kraze, konsèy la ap kraze. Prezidan Leslie Voltaire di nou, tout moun k ap mande konsèy pou kraze, ou ka toujou leve w al chita Caricom. Tankou gon endividi mal, pa moun, pa moun ka site non, ki toujou leve l di w l al nan Caricom, nan Caricom. Prezidan Leslie Voltaire di w. Ou vle pale de kiyès? Yon endividi, ki non ankò? Rele André Michel. Tande byen. N ap pale.